kòmsi demon nan zòn nan. Di konsa apre le kou di koukou bay a koukou kou twè. Sak gen la patwon? Poze la man. Poze, poze. Poze. Sak jere menm, sak jere menm? Poze, chita non. Sak regle menm patwon? Ah. Konnen, yon pil bagay m ap gade la, m gade sa m te ka fè la. Ah, ok, ok. M bezwen fè yon dlo pran dlo pou jaden an. Yon sistèm dlo? Yon sistèm dlo pou jaden an la. Ah, ok, ap enpòtan, ap enpòtan. M ap gade sa m ka fè la. Ok, ok, m konprann sa w di la. Wi, m te rele w la menm. Ou wè kay sa la, m te ba nèg yo pentire l menm. Non, laverite, laverite m wè kay la fre la, patwon. Byen fre, bèl ti koulè ankò. Oh man. Tande yo te di m gen kòb w ap fè kay mete la, fè kay, fè kay mete la, epi nòmal la. Ou konprann? Kote m poko gen bagay piti men nou ap devlope ba yo. E ba yo la m te vin avè l la pou ou la. Wi patwon. Ok patwon. Se chak kilè w peye moun patwon? Chak 15 jou oubyen chak mwa patwon? Chak mwa. M pa ka peye chak. Ok. Mèsi patwon. Wi patwon, m gon bagay m ta vle di w tou wi men, yon bagay ki rive m menm yè swa. Yè swa wi? Wi, yè swa nan dòmi. Epi bagay la rive m, epi m te di m pa ka pa eksplike w sa menm. Sa ye? Se pandan m nan yon rèv patwon epi m wè se ou ki parèt devan m. Ansanm avèk yon kouto, ou patwon pike m patwon. M sezi, m sezi, m mal m konprann bagay sa patwon. Nan rèv la ou wè m fè sa? Nan rèv la ou fè sa patwon. Ou konnen gon zonbi k ap pede tripote m tout lasent jounen bagay. So, li pa voye, li pa vin an tèm de zonbi an menm. Li vin an fòm de imaj ou. M wè, epi. M te di m pa ka pa esplike w rèv sa menm, paske se yon bagay grav li ye. Rèv la fòkè. Se rèv la fòkè, patwon. So, m sezi wè rèv sa. Ok. Ah. A, yon gwo aksyon wè m fè. Gwo aksyon, gwo aksyon. Bagay m pral jere la, patwon, fò m lage m. M ale non. N ap pale, patwon. N ap pale lakay. Pa gen pwoblèm. Ok, m ap fè yon ti chita repoze m la toujou. Pa gen pwoblèm, mèt poze w la. Ok. Avan se pa patwon t ap peye m tout sa, mèsi. Mwen patwon an ban m kòb la, m gade konbyen li pase m gen. Gen granmoun nan pou m pote kòb la bèy. Gen granmoun nan pou m pote kòb la bèy. Ay granmoun nan ap byen sèvi m la, m pa ka pa peye granmoun nan. Ban m wè konbyen kòb misye ban m la. Shit man! Shit! Patwon an ban m 20 mil goud la mesye. Ban m 20 mil goud la. Fò m chèche wè granmoun nan. Fò m chèche wè granmoun nan pou m ka jere granmoun nan kòb. Se granmoun nan ap ban m bon sèvis. E fò m chèche wè granmoun nan kote l ye. Pou m ka peye paske y ap jere m anpil. M pa konprann mwen menm, m pa konprann mwen. M pa ka fè yon travay pandansetan m ap tann misye se pou li vin peye m, genlè travay la pa mache. E misye felisite m deja. E misye konnen ki moun m ye. Hum. Antouka papa, antouka, m ap tann li pou m wè. M ap tann misye pou m wè. Paske misye fò m manje, fò m manje bòkò a e zonbi a i nan menm, i nan menm nèt. Bon, la ye m ap tann misye. Ban m rechif li pou mwen, ban m rechif li pou mwen. Kèt! M bezwen zonbi a. M bezwen zonbi a. Si w te lwen, vini. Vini kote m bezwen w. Monchè, ou wè, ou wè m pral voye w al fè yon bagay pou mwen. Ou wè bagay la m pral voye w fè, fè a, depi w rive se tou fèy, vini yon fwa. Ou tande? M gon lajan m pral voye w pran pou mwen yon kote. E m pral voye w la, jisteman, m bezwen yon ti kòb e nèg an m lan, nèg la ou chonje ou t ap pike a. Nèg sa, m ap tann miche. Si jodi a pase li pa vini, demen si Dye ve, m ap voye w nan bondey. Kòm pa traje a la m jwenn pè a. Fò m jwenn li jodi a la kanmenm. Konnen pè a renmen nan raje yo la. Fò m bat m jwenn pè a. Ey ti jenòm! Oh, e pa pè anba raje a vre mesye. Ou menm m ap chèche la pè. Ti jenòm, gade miche mesye. Monchè nou pa wè lòt men nou konnen akoz nou ti travay la nou de nou pa wè. E sa m e sa m ap di m di m pa wè menm. Ah ou konnen ba yo kijan Depi lè atak la te fin. Ah. Zanmi. Toujou atak toujou pè toujou atak zonbi sa tounen on plon pou mwen la ap pèsekite m tout lasent jounen. Bon li nan manyen wi. Ah. E kounya m santi zonbi a kòmanse fon ti kalma kounya m pa tèlman wè jan m te konn wè ankò. Li nan manyen. Ah ok. Nan manyen li ye, li nan manm. Ah ok ok. Li nan manyen. Pè m tèlman ap chèche w la tèlman m gen bezwen pou ou la. E vre? Wi. Konnen mèt, ou konnen nou te gen dizon pou n pale, fò nou pa ka pa wè, fò nou wè. Nenpòt 2 mwa pase m pa wè w. Ah ou konnen nèg nan ti travay la n ap lite men nou pa n ap fè efò. Men kisa k jere menm, kisa k jere? Yon ti bwas ki tonbe kanmenm epi m di m pa ka pa pote ti bwas la ba w. Ase ou fè anpil bagay pou mwen, ou fè anpil bagay pou mwen. Si te pa ou, si te pa ou m te mouri deja pè, m te mouri. Monchè! Monchè yon 20 mil goud yon patwon ban m la, m t ap travay lakay la. Li banm ti kòb la epi m di m paka pa pote ti kòb la baw. E sak fè yo di w dèyè mòn gen mòn wi ti gason. Wi, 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 la verite dèyè mòn gen mòn. Dèyè mòn gen mòn wi ti gason. Wi, wi, wi granpè. Mwen menm ou wè la ti gason ou grenn plen manm wi. Wi m santi sa, m santi sa. Si te pa ou m te fin day deja, m te fin ale. Pè, konbyen kòb ou te fè sa pou mwen pase jodi a la m gen yon ti bwas ki tonbe nan menm. Obligasyon fòm ta jwe yon bagay kanmenm. Konbyen kòb sa ye la? Monchè pè sa 20 mil goud li ye la. 20 mil goud? 20 mil goud li ye la. Woy! 20 mil goud li ye la. Pou sa m wè genlè m ta pran tout wi. Ay pè bon se sèl li m gen pè. M ap jwe yon bagay ladan pè. Ou konnen kijan bagay yo ye. Enben ban sa nou ka ban. Enben. Sa w wè ki bèl. Mezanmi! M pa wè ti nonm lan menm. Men pè kenbe sa non, se ti sa k rete la nan pòch mwen m bwè ti dlo. E mwen gon priyè m vle ba w wi. E vre m t ap kontan wi pè. Wi. Fè sa pou pitit ou. M gon priyè m vle ba w. An danje. Lè w santi chalè a Kòmsi demon nan zòn nan. Di konsa aprè le kou di koukou bay a koukoukou twè. Kotem pwale a se la pou m ale e pa gen anyen ki pou rive. Di mwen aprè le kou di koukou bay a koukoukou twè. Eh ma mal m kenbe wi pè. Aprè le kou di koukou bay a koukoukou twè. Apre leko, di koko, barako, koukoutoue. Ok, pa gen pwoblèm, frè. Enben, ok. Enben. Enben, kenbe priyè a, wi. Pa gen pwoblèm, kenbe. Se priyè nèg la, wi. M ap priye. Li pa jwe, non. M ap priye, m ap priye. W ap fè priyè a depi w rive yon kote w santi. Depi m rive m santi m an danje, m ap fè l. Ou fini. Enben, pa gen pwoblèm, n ap pale, pè. Enben, ok. Pa gen pwoblèm, m kite w la, wi. Enben, ok, kounye a ou wè ou la. Wi, wi. Malkadi pa ka tiye w. Pa gen pwoblèm, pè, mèsi anpil. Enben, ok. Ok. M pa gran, m pa timoun non mwen menm lan. Lè w santi chalè a kòmsi denmon nan zòn nan. Di konsa apre le kou di koukou baya koukou twè. Apre le kou baya koukou twè. Apre le kou baya koukou twè, twè, twè. Apre le kou baya koukou twè.